Bonjour, bonsoir frè Emmanuel. Mwen renmen emisyon ou an. Mwen gade tout link yo voye pou ou yo. Se pou sa mwen deside voye lèt pa mwen an pou mwen pale w de mwen. Mwen se yon kretyèn, mwen renmen pèp mwen anpil. Men mwen santi gen yon bagay ki mal avèk mwen. Mwen renmen pale de moun e sa se yon abitid mwen pa ka kontwole. Sa fè m santi m alèz pandan yon ti tan. Men apre sa, mwen santi m koupab e mwen regrèt li. Lè mwen ap pale mal de moun, mwen remake pifò zanmi mwen renmen tande m. E yo menm patisipe tou. Sa fè m santi m pi pwòch yo. Men an menm tan, mwen konnen sa pa bon. Se anpil nan zanmi mwen nan legliz la kontan lè m ap pale de sa e yo renmen tande tout bagay mwen di de moun yo. Se mwen menm menm ki kòmanse anpil nan konvèsasyon sa yo. Te sispann fè sa. Mwen te vle chanje konpòtman mwen paske mwen konnen li pa bon, ni pou mwen ni pou lòt moun yo. Men lè mwen sispann pale mal de moun, pèsonn pa rele m oswa voye mesaj pou mwen ankò. Mwen santi m envizib nan legliz la, tankou pèsonn pa t vle kominike avèk mwen, e sa fè m mal. Frè m, mwen nan yon konfizyon, mwen bezwen èd ou pou m sispann fè sa. Mwen pa konnen ki kote pou m kòmanse. Mwen vle chanje e mwen vle vin yon pi bon moun. Men mwen santi mwen pèdi, tanpri èske ou kapab ban m yon konsèy sou sa, pou m ka sispann pale moun mal, sispann fè lang long, tripotay, fèzè. Epi jwenn yon fason pou m santi m konekte a lòt moun yo san mwen pa bezwen fè sa. M ap tann repons ou ak tout kè m. Mèsi anpil, anpil Frè Emmanuel pou èd ou deja. Ke Bondye beni w. HCC for the Gospel.